Bon, poukisa menm Black la w al bwè klowòks sa menm? Pou ti 1000 dola m mande w, e tandiske w gen anpil lòt moun k ap ba w kòb, sa pa anyen pou ou pou te ban m 1000 dola. E m te di w, depi w te ban m 1000 dola, m pa t ap vini. Ou gen kè ou vin repete m bagay sa la? Tandiske se bon mennaj ou mwen ye? Ou wè, sa w fè a w ap peye l. Paske ou wè tout sa w fè sou tè a, sou tè w ap peye l. Ou gen ti sè, ou gen manman, ou gon fanmiy. Sa w fè m nan p ap rete konsa non. E pa paske m menase w, men m lage tout bagay nan men Bondye. M p ap dekouraje non, paske m konnen gon Bondye. Si m bay la te sakaje m vre, m bwè klowòks la, men mwen menm, m p ap, m ap pran kouraj. Men ou menm ou gon bagay ki pi mal ki pou rive w antanke gason, paske w sanwont tankou se chen. Pou konfyans m te fè w. Wè sa k rive m nan? Anpil ti jèn ap pran egzanp nan al fè vye malandren konfyans. Se konfyans m t al fè w ki fè w wè sa rive. Si m ta fè afè m ansanm avè w, m te di no telefòn nou bagay, sa pa t ap janm rive m jounen jodi a. Se paske se yon konfyans m te fè w ki fè sa rive m. Ebyen, tout moun ap pran leson akoz de videyo sa, men mwen menm, m p ap dekouraje. Bat bravo pou sa! Bat bravo pou sa!